Coucou mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen byen kontan retwouve nou nan videyo sa ki se yon videyo reyaksyon. Jodi a la mes amours, nou pral fè yon reyaksyon sou va et vient ki genyen sou lanmò Evelyne, ok. Mwen te gen pou m te fè videyo sa, mwen te di ke m pap fè videyo a, m pap fè reyaksyon sou li. Chak fwa mwen mete kamera mwen pou m fè yon reyaksyon sou ka a, mwen vrèman santi m, mwen vrèman pa santi m nan mezi pou m fè l, paske pou mwen menm, se kòmsi m wè ka a se ka pa m, paske mwen gen yon ti sè ki gen 22 zan tou. Mwen te vrèman santi m manke de kouraj pou m te kapab fè reyaksyon sa. Men jodi a, sa ki plis pouse m fè reyaksyon sou ka a, se paske gen, mwen wè de kòmantè moun sou Facebook, mwen di, waw, sa mande pou m ta fè yon reyaksyon, paske gen kèk moun ki vrèman pa gen, kòmsi m te ka di, sa k ap koule nan venn yo a, li vrèman pa san. Yo vrèman pa santi. M pa wè ki mo m te ka anplwaye pou m te ka di nou jan mwen menm m te ka di moun yo ye. Ok, avan menm nou antre nan videyo a, ann nou pran yon ti tan pou nou kapab remèsye chak grenn moun ki deja abòne a chanèl la. Mèsi, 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 yon gran, gran, gran mèsi avèk tout moun ki te la depi lontan avèk Bèl Angèl, tout moun ki fenk abòne e yon gran mèsi a ou menm tou ki fenk pral fè sa. Mèsi, byenvini nan fanmi an. Nou renmen w anpil menm jan ke ou renmen nou an. Pa bliye pataje chanèl sa pou nou avèk tout zanmi fanmi w sou tout rezo sosyo. Pa bliye tou klike sou ti klòch la, etire l sou, mete l, etire l sou pèsonalize, voye l sou tout pou w kapab resevwa keseswa videyo nou fè a, pou w kapab resevwa l sou telefòn ou, sou iPad ou, epi tou sou kèlkeswa kote w mete w ap gade nou an, kote kwen ta ou ye w ap gade nou an. Ok, an nou pase tout swit avèk videyo a mes amours. Ok mes amours, Evelyne Sincère se yon jèn fi ki genyen 22 zan, ki te renmen avèk yon jenòm, kote ke menm jenòm sa a nan yon gwoup bandi fè konplo ke yo kidnape li. Yo kidnape l, yo mande paran Evelyne 100 000 dola, men yo pa t gen 100 000 dola pou yo te bay. Gran sè Evelyne planifye ansanm avèk moun yo, yo vin konkli a 15 000. Men gran sè a ap prepare kòmsi l ap, yes, se moun. Lè gran sè Evelyne fin planifye avèk moun yo pou 15 000, yo ba l randevou lendi. Aprè sa yo rele l byen rapid, yo di l yo p ap ka tann pou lendi koz yo pa gen kote ankò, yo pa gen plas pou yo mete moun. Lè sè a ap sipliye yo, kriye, di se yon sèl ti sè a l genyen, fè l gras, fè l gras, pou ti cheri doudou l la, fè l gras. O o, nèg yo gentan tiye demwazèl la. Yo gentan tiye demwazèl la lontan, lontan, lontan. Jis y al lage l sou yon pil fatra. Yo lage l sou yon pil fatra tankou yon endijan, tankou yon vye fatra yo fin sèvi lakay yo, apre sa yo pran l, y al lage l, y al jete l, y al mete l yon kote pou machin pase pran, al lage nan basoul, al jete byen lwen. Ok, al jete byen lwen. Mezanmi, sa se yon enjistis li ye. Zafè bagay enjistis sa nan peyi a, fòk sa fini. Fòk Evelyne jwenn jistis li. Fòk li jwenn jistis li antanke jèn ayisyen, antanke yon jèn timoun ki fenk sot nan egzamen filo, ki gen yon avni devan l, konsa pou yon asasen pran l, tiye l, yo abousa l, yo bat li, epi yo tiye l, met dèyè l, yo fè kadejak sou li, kòman w te ka di a, plizyè jèn gason pase sou li, aprè sa yo tiye l. Sa fè tris, sa fè tris pou sa k ap pase anndan peyi a, sa fè tris. E kèlkeswa kote w ye nan peyi a, ou se jèn ayisyen, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou se jèn ayisyen, sa ap frape w kanmenm. An nou swiv pou nou wè kòman Mèsi bokou. Dakò, se mwen. Ou menm, madanm, ou menm kòm mèt fanmi, lè w ap gade kadav ti jèn sa. Oh, sa fè mal cheri, sa fè mal. Paske m gen pitit tou, men yon grenn mwen genyen. M gen lòt toujou. Sa fè m mal anpil. Se kounye a m ap gade l la. Kounye a, e legliz mwen soti. Bagay ki di anpil. Mwen kriye anpil lè m ap gade pòs sa, jan sè Evelyne ap kriye, se yon bagay ki. Mini m ap gade l. Sa fè m mal, sa te ka rive m tou. Daprè ou menm, èske ou panse se. Ou menm kòm jèn fi, lè w ap gade yon jèn fi atè an konsa, sa sa di w? Mwen.. oblije fè l, m fè l pou nou, m fè l pou anpil lòt moun, mwen fè l avèk anpil vye kòmantè tou, mwen wè moun Facebook ap fè. Epi sa tris mezanmi, nan moman pwoblèm, soufrans, kalamite konsa, pou yon moun jwenn mwayen pou ap fè de kòmantè negatif konsa, oh nou menm ayisyen nou pa gen kè, nou pa gen kè, nou pa gen kè pou jan de kòmantè sa yo n ap fè a. Antoulèka, n ap mande pou gouvènman peyi a fè yon fason pou sekirize lavi jèn yo, paske jenès peyi a se fiti peyi a li ye, fòk yo fè yon fason pou yo mete yon fen avèk ensekirite ki gen anndan peyi a. Lè fini tou yon ti konsèy m ap bay tout jèn. Konsèy m ka ba nou mes amours, lè nou pa rekonèt yon moun, lè nou pa konn moun nan, nou pa vrèman gen yon relasyon kòmsi avèk moun nan, pa kouri pote tèt nou bay moun nan, pa kouri rantre moun nan sou nou twòp. Fòk nou fè plis pridans paske vi nou vrèman enpòtan sitou pou lajenès, vi nou vrèman enpòtan, vi tout moun enpòtan nan peyi a men lè nou jèn konsa nou gen anpil avni devan nou, nou gen anpil rèv, fòk se nou menm ki pou pran swen tèt nou, veye tèt nou pou nou kapab atenn avèk objektif nou. Anpil krim ap fèt nan peyi a kounya la, si nou pa fon fason pou nou jere sa, pou nou jere tèt pa nou, se kòmsi pa gen moun k ap fè anyen pou nou, paske nou wè ensekirite a nan Ayiti kounya la, se yon bagay ki vrèman egzajere, li vrèman egzajere, konsa si nou pran, nou fè plis pridans avèk moun n ap antre sou nou, lè n ap soti lannwit, lè nou pral rankontre yon moun pou la premyè fwa, lè nou pa konn yon moun ditou, fòk nou vrèman fè sa avèk anpil pridans, paske gen anpil moun kounya ki bezwen rive sou yon lòt moun, ki bezwen rive sou yon lòt moun ki ta renmen rive sou ou, ki ta renmen bon sou ou. M panse ke se la m ap mete fen avèk videyo a, n ap rewè byento.